Apa nou pa regle anyen? Depi maten m nan travay nou pa regle anyen? Ah! Si se pa. Kote ou pa ka sanble yon dife pou menm fè yon bagay, m te ka te gen yon pwa nèg chèch la. Hein? Enben sanble dife, mete pwa nèg chèch la nan dife pou nan lè ye la pou di pa kounye a lè l pa nan sizè latè prèske kouvri la tou wi. Pou nevè diswa li pap gentan pare ou ta foure de lonbòy anba l. Lap gentan bon. Enben ok. Ey rantre rad yo non. Rad sa e pa manman w ki te lave yo? Enben ay rantre rad yo. Oh. Oh m fatige m fatige m fatige nèg yo tèlman fè m pale nan palan an. Woy m sanble m pap ka fè djòb la non. Eta chwazi la. Bon m travay, travay la fatigan. Ah! Sitwayen! Oh oh. Kòman sa ye frè mwen? Enben nou la n ap gade. Monchè, e gras pa la gras de Dye nou la wi. Monchè, e sitwayen sa w konnen k pase la? Sa k pase? E bon, e bòn nouvèl m tande la, talè a la. Kote m al, pandan m al kote Kazèk Bilbo. Kounye a li di mwen konsa, e pa li yo plase kòm kazèk ankò. Wi leta revoke. E kounye a la, mwen menm m vin kote w la toujou, m tèlman kontan, paske m pa konnen Sifwaden konn nan zafè moun. Sifwaden pa konn foure dwèt nan zafè moun. Ou konnen. Monchè! Se sa k fè leta chwazi m, leta chwazi m. Monchè, kot Bilgo m t ale? Sa m t ale kot Bilgo a, m ap regle l avè w. Twòp dezòd nan seksyon an, twòp dezòd. Yo retire Bilgo kòm kazèk, kounye a la se mwen yo mete. Leta wè gen twòp dezòd. E ou konnen misye la lontan, li vin yon ti jan ekspire nan djòb la, lèksyon pa janm fèt. Hein, li dilate. Epi ou tou, ou gen imilite, ou pi serye ke Bilgo, wi, m wè sa wi. Wi, wi, depi lontan. Ann pale pawòl ki serye paske ou fenk plase la. Bon, sa m ta regle kot Bilgo a, m sipoze di w li. Epi, se yon bèf yo vin vann mwen. Odilon jwenn li yè swa a minwi. A kilè? A minwi. Se yon bèf, bèf, bèf. E depi maten m te nan palan an, ou pa vin kote. Monchè, ban m di w, se mwen k ap gade bèf la. M ap gad bèf Odilon. Li di m konsa, m mèt achte bèf la. M achte bèf la a minwi. Ok. Kounye a la, m vin kote w la pou m di w papye. Ay kot, epi kòm ta pral fè lajan, li di w ou plase kazèk zòn nan. Monchè frè, tout kote ya gen manifestasyon se pou ou paske ou kontan twòp. Men se Odilon. Wi, Odilon, Odilon. K ap vann bèf la. Se li k ta dwe fè papye a, Jolibwa. Si li gentan vann mwen li. Ou pa t la, ou pa t konnen, li gentan vann, se mwen ki pou fè afè pa m kounye a. Papye. Bèf la, bèf la. Papye bèf. Bon, kounye a la, si m gen malè, m pa mache ak e. Non, kasav la tout afè m la menm. Monchè, m di w m tèlman kontan si w a di mwen ki te kazèk zòn nan wi. M kontan anpil wi frè. Non, nèg yo di, yo di lekriti m pi bèl tou wi. Lekriti m pi bèl wi. Kounye a la, e, wi. Kòman w rele? Jolibwa Lamèsi. Jolibwa Lamèsi. Wi. Se non w sa? Enhen, mèt bèf la, ou mèt rele papa bèf la. Ki laj ou gen kounye a? Ah, mwen pral nan 65 an. Ok. Ki nasyonalite bèf la? Bèf la, li ta sanble on ti dominikèn, m pa konn kote li soti la. Ras se nan panyòl li ye? Wi, wi, wi. Se menm bèf ki pase anba fwontyè yo? Menm yo, menm yo, paske e mwen te bay gade. Bèf kontrebann yo ye. Ah, sa yo di lòt konnen, pa konnen. Kounye a la, e, Sifwaden. Ki laj bèf la? Bèf la? Li ye bon moun la, la te nan 35 an konsa wi. 35 an konsa ou 36 an. Men sa pa ka fè rapò ankò. Ou kwè achte la pou tiye. Si l ka tiye la tiye, men m ap gad ou konnen, Bondye konn fè mirak. Jan moun yo konn di a, si m yon twa pòte ankò l ap itil mwen. Wi. Ki koulè bèf la? Li se yon jòn, m wè jòn e blan. A li bò tèt la li blan epi rès bouda jòn. Se pa bèf Silansye ap chèche a? Ou di tèt bèf la jòn? E Sifwaden, Sifwaden se ou kade jòn nan m pa ka vin derespekte w pa fè m fè moun nan bagay. Se bèf Odilon te ye. Bèf Odilon. Ou pa di pale de bagay e bèf entèl, bèf entèl. Se bèf Odilon vann mwen. Èske zanno a toujou nan zòrèy bèf la? Li pa gen zanno, li pa gen zanno. Li pa gen zanno? Advantis li ye? Non, e sa k fè l pa gen zanno menm wi, e sa k fè l pa gen zanno. Ah, advantis li ye? M di w sa deja, se yon bèf panyòl wi. Jan m te di w la. Bèf san zanno. Se advantis bèf la ye. Dakò. Bon, la, kòmanse konte wi. M ap konte, ann ale. Kòmanse konte kòb a w. Kòb la? Men, se yon bagay m vin fè nan men w. Papye leta pa gen jwèt ladan. M pa di w konsa, m t ap regle bagay la jodi a. Se ou ki ekri jodi a. Mwen e kote w m te vini pou n regle bagay la. A, sa vle di, ou fè m ekri la, ou poko pare? Ou ka toujou ekri, apre sa w al mete l nan papye tenbre, men mwen m pral dèyè kòb la lakay mwen isi, bradè. Si w ban mwen on ti bout resi, m al avè l lakay la. Pou m ba w resi san w poko ban mwen, san w poko ban mwen lajan an? Monchè Sibwaden. Bagay leta k ap regle la wi, Jolibwa. M konnen, m konn se bagay leta wi, bon m konn bagay leta. Bon, e kazèk ou ye kounye a? Ou pa chonje ansyen tan yo? M te konn al nan zannimo. E, men sa w ap fè, bay 3750 pyas. A di kòmsi pri sa menm? Wi, 3750 pyas. Se konsa leta fè. Pa gen anyen k ap rete isi. 50 pyas la poutèt li. Tout ap monte Pòtoprens. Pa gen anyen k ap rete isi. Se ou k ap pot bagay la, ou ka rete yon 50 pyas ladan. A di pa manje ladan menm. Se pri leta m ba w la wi. Ok, ban m pri pa w kounye a. Ou fin bay pri leta, ban m pri pa w. Kòman? Kòman pri pa m nan? Mwen pa ka pran anpil tan la, ale m p ap vann ou bèf, se yon papye m ap fè pou ou. A di pou m fè. Demele w, m fè papye a soti la pou ou, ban m de bout foto bèf la, fè vit. De foto idantite pou bèf la. M pa t fè foto a. Men sèlman sa m pa ka achte bèf la. Non, m pa t gentan fè foto a. Paske a minwi, monchè, kamera fè nwa. Fò w gen foto idantite pou bèf la. Enben, m ap pote bay sa pou ou. Ti Bradè m pa pote. Monchè, jan m di w la. Se yon bèf. Tann non, nòmalman, mwen menm se yon lòt kazèk. M pa fonksyone menm jan ak tout lòt kazèk yo. M bay 3750 goud. Ou p ap manje yon bagay? Oh! M pa manje. Men m pa ta manje non, kòm si w ap ban mwen, m pa gen pwoblèm a sa, paske nou de a m konnen w la, si kounye a w kazèk, donk la se valè la ba w. 3750 goud pou w fè papye, pou w bay. N ap jere sa, n pa ka nan pwoblèm pou bay sa. Ou di w ap vin avèk de foto pou bèf la? M ap vin avè l pou ou. Pa foto kominyon non, foto idantite wi. Wi, oh, bèf la poko kominyen tou non. Se mwen ki pral mennen l nan Asansyon katolik. E Kisa w ap manje la? Kote pitit la, hein? On ti labapen, m pa konn si Adina! M pa konn si gen labapen anndan. On ti labapen, sa pou ta fè mwen moulen bouch mwen. Labapen. Ou okipe la, ou fin antre rad yo? Wi. E sa w ap manje? M di w sa deja, ou ban m on ti labapen bon. Sa w ka. Èske madanm nan fè manje nan restoran anba a? Wi. Li gen pwason? Wi. Konbyen li fè pwason an? Kazèk, w pa bezwen kite non kazèk. 500 dola. 500 dola? Wi. E kabrit la? 700. Kabrit avèk pwason an kiyès ou vle? Kazèk, sa w vann pi ba pri a, ou mèt achte l ban. Ay, pa fè bagay ba pri sa. M pa prete kazèk. Fè yon kabrit pou mesye a, tande. Men fè yon kabrit pou 700 dola epi. Ase kazèk, ou wè mwen menm kazèk la, m pa la pou m fè moun abi. M la pou m viv ak tout moun. E sa k lavi tou, sa yo pran anpil tan tou. M pa fè pou w vin lakay mwen, menm yon ti dlo pou w pa ka bwè a, pa gen bagay konsa. Tande. M renmen sa, m renmen sa tou. E ou sa w ap pran, en? Ou pran ou manje deja? Non. Sa w ap pran e pwason ou kabrit w ap pran pou tèt a w? Pwason. Pwason. Ou mèt tann mwen, tande. Pa gen pwoblèm frè mwen. Ale anba nan bay chifonye a. Monchè, nèg la pa menm konnen. Kounye a, si mèt bèf la gentan vin fè papye anba la, m mele m cho. Kounye a nèg la di l ap manje, m di w m p ap manje. Èske m te mande w manje? Se papye m vin fè, papye m vin fè. M fè papye a, sa fè anpil tan. Kazèk! Ban m di w byen, m pa gen moun k apray vin lonmen non m nan kòripsyon isi. M pa gen okenn move tach m apray kite pou timoun. Demen Dye vle pou m mouri, pou pita m pa ka chèf, pou pita m pa ka anyen nan sosyete a. Mesye a vin la se antrave li vin antrave m. Pou mesye a di m l achte yon bèf a minwi, se pa mèt a bèf la k ap fè papye bèf la, kounye a li ta renmen se mwen ki pou fè papye bèf pou li. Pran pòz w al achte manje a, ou tande? Lè w pase di konsa ke a sanble w pa jwenn monnen, rele chèf yo anba a pou mwen, di yo konsa ke kazèk la bezwen yo, mwen m fè mare. Tande? Fè sa rapid. Kazèk! Fè sa. M la, m la, m la. Hein, m la wi. Ou tande? Pa rete non. Non. Tande? Fè voye manje yo ranje byen pwòp. Wi, men m pa konn si ap gen monnen non. Ap gen monnen. Ou manje anpil. Sa w ban mwen kazèk m ap pran. Mwen ban mwen. Gade pitit. Depi yo ba ou nan ti sa yo ba ou la pran vin avè l. Pran 2 kabrit pou li. Pou li sèl la, li pran 2 kabrit. Ok. Wè, kazèk pa janm ba yo te tout bon moun sa yo kazèk. Franchman. Ay mwen m tèlman kontan la dèske ou kazèk sa la, se yon delivrans li ye pou nou. Bon, se ke m vini la pou m ede, pou m fè yon bon travay nan zòn. Men li pa bon si fwa dwat si yo voye timoun nan lwen konsa. M pa voye lwen. Se la depa m voye ak ti bagay la. Li ap byen itil mwen wi. Ok. Pran manje a! Kòb la pèdi. Tout bagay te dwe pèdi si pa gen kòb la pèdi. Kòb la pèdi. Ti egare, yo pa egare, sitwayen. Gad yon koze. Mwen rete sitwayen. Tande? Ou pa rete? M pa rete. Enben. N a fin pale rès bagay yo. N a gentan pale. Mete w ajenou la. Ban m sa ke m. Kòman ou pèdi kòb la? Gen kòb pou ou chache chèf. Non, chèf yo deyò a. Yo di a. Wi, m pa ka di sa. Sa w gen? Mete w ajenou wi m di w. Bon, m chache yon kote la m sere. Men chèf deyò a wi, sitwayen. Kiyès? Chèf ou wè? Chèf m wè. Non, mwen m pa ka sere w. Non, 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 m pa ka sere w. Ou pa klè. Ou pa klè. Ou pa klè. E non, non, pa rantre. Pa rantre. E lè sa, kounye a mwen ki sere w la, kiyès m ye? M pa di sa, èske w konnen. Mwen sere w la, kiyès m ye? Depi avan, y ap site non non bèf. Men kounye a mwen fè non koze bèf, kounye a mwen kòm kazèk, ou sere lakay mwen, e pa vre? Non, m pa, e pa Ou sere lakay mwen. Si w pa te ban m yon kote la, m ale. Si w pa kapab ban m yon kote la. Monchè gade, ou pa wè vin sali mayi m la, ban m lakou a. Epi men kot moun yo ye deyò a. Leve. Men kot moun yo ye deyò a, wi. Di chèf yo men Jolibwa ale la. Lakay non, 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 kote m kache la. Ban m kote m kache. Pa sere Jolibwa. Jolibwa mache mennen w ba chèf yo. Si w pa di non, si w pa di pa ka kite yo tchwe m la non. Non Jolibwa, Jolibwa, ou pa ka rantre. Ban m pase, ou pa ka rantre. Ban m pase. Mwen m pa gen kote m sere. Ebyen, se ou k mete chèf yo deyò a. Mwen pa gen kote m sere vòlò. Tann mwen. Si w al gad moun yo deyò a. Sa k sere vòlò? Sa k sere vòlò? Vòlè. Sa vle di vòlò m ye? M pa di sa non. Ti vòlè. M ap pran mwen sou kont ou wi. Kase chèf yo. Rans ki gen isi, mesye? Rans ki gen isi, mesye?